Popilasyon an ki lan lari pou grangou a tounin an, sa pou yo ta di a yo pa janm di. Ann ale, di l nou. Mwen menm m ap fout di l. Ou tande sa m di w? Wi, bay verite a. Menm si yo te tiye m la kounye a. Gade, si yo te fout Jovenel 5 katouch, Ariel Henry yo sipoze fout 575 katouch. Piske Ariel Henry fè peyi a pi mechanste pase Saddam Hussein ki te eseye zam, kenbe zam li an sou pèp li a. Se gwo deklarasyon w fè la wi. Tonnè kraze m se gwo deklarasyon m fè. Mwen menm m di si yo te fou Ariel, si yo te fou Jovenel 5 katouch, Ariel sipoze gen 575 katouch. Piske Ariel fè peyi a twò mal. Men nou wap pale ou nève anpil. M nève grangou nan mouda m, razè nan mouda m pou mwen m pa nève. M gen 78 an. Atò bann mwen m pèdi afòs razè nan mouda m. Kisa? Atò bann mwen m pèdi afòs razè nan mouda m. Ebyen madanm ou prèske kite w la wi. Tonnè kraze m li prèske kite m. Ak kisa m pral bagay? Sou kiyès ou lonje dwèt? Sou kiyès ou lonje dwèt? Kiyès ki responsab? Monchè, Ariel reskonsab. Ariel, si yo te fout Jovenel 5 katouch, Ariel sipoze gen 575 katouch nan mouda l. Piske l fè peyi a pi mal pase Saddam Hussein ki te fè kenbe kori pou l te eseye l sou pèp li a. Lè l te fin eseye l sou pèp li a, li te rekouvre tout pèp li a yo, ede yo epi li kontinye fè travay li. Men Ariel Henry, Ariel kraze peyi a nèt, li detwi peyi a nèt, nèt, nèt wi menn. Alò nou pa wè l, nou pa wè grangou nan mouda nou. Gade, menm, bon kounye a pa menm 25 goud tafya yo pa bay. Yo te konn bay tafya pou 10 goud, kounye a si ou pa gen 50 goud, yo p ap ba w yon ti kras tafya konsa pou w bwè. Ou wè m pa bon pale w pou manje. Gade ti bagay, ti mamit mayi, bagay moun te konn peye 35 kòb, 40 kòb. Kounye a si w pa nan 300, 60, 80, 150 dola ou pa kab genyen. Alò, Ariel pa fè peyi a pi mal pase tout prezidan nan tout peyi di monn. Genlè si w ta jwenn Ariel pèsonèlman nan lari ou t ap dechire l. M pa gen zam, m pa gen wò, m pa gen zam. Men menm yon kout galèt m te foul nan tèt li. Menm yon galèt m te foul oubyen m te fout yon kout pwen nan djòl li. Bon, lòt jou m manke kraze yon ti televizyon m genyen lakay la. Sa w di m la a? Tonnè boule m manke kraze televizyon an. Poukisa? Piske Ariel ap di, e, se pou nou fè eleksyon san magouy, san digout. Mwen m te fou mouche yon kout pwen nan televizyon. E konnen m konnen e mwen k ap kraze televizyon m p ap fè. Mezanmi se sa m te vin di. Non m se Rodrigue. M gen 78 an. E sa m te vin di. Piske pèsonn, pèp ayisyen sa yo pa janm di l. Yo pa janm di Ariel fè peyi a pi mal pase Jovenel. Si yo te pou Jovenel 5 katouch, e pou yo ta pou misye 575 katouch. Mèsi bokou.